ne peut pas, on ne peut pas détourner les débats e ke nou p ap janm an mezi. C'est pas ce qui s'est passé. E se sa pou oditwa Moman Verite a konprann, se osi senp ke sela. Ok, dènyè kesyon, senatè Heriveaux. Kisa w di de depite ki pa rive fè katran kòm manda? Kisa m di de kisa? Depite ki pa fè katran, ki pa rive fè katran kòm manda. Non, ki pa rive fè katran. Mwen, m pa la pou m ap al agimante. E premyèman, sou yon lejislati. Non, ou se yon ansyen depite, monchè. Non, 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 non. M pa la pou m agimante sou yon lejislati ki a été en grande partie une honte pour ce pays et pour la démocratie. M la pou m agimante sur un débat qui est d'actualité, qui est au cœur de l'actualité, k ap defreye la chronique, pou m di, vwala, medam, mesye, si vous soutenez la thèse du 7 février 2021, eh bien, vous faites fausse route. Parce que ça ne tient pas la route. E m ap di a mon compatriote Marcel, m di w li tou Peggy, ni tout moun k ap koute emisyon an, tan ke pa genyen stabilite politik an Ayiti, pou ke chak 5 an, gon nouvo prezidan ki eli, e ke nou p ap janm an mezi adrese les dossiers importants, les défis que sont la dégradation de l'environnement, infrastructure routière, énergétique, sanitaire, création d'emplois. Parce que les Dominicains sont parvenus à le faire, parce que justement, ils ont vaincu les démons de l'instabilité chronique. Ou pa tande tout lasent jounen gon batay pou tranzisyon fèt, ou pa tande tout lasent jounen nan lari, gen moun k ap di fò prezidan ale, vle pa vle fò l ale. Non! Se sa ki fè nou vin la risée du monde. Dayè, lentènasyonal, i gon sòt de lasitid vizavi de ce qui est pratiqué comme politique en Haïti, sitou pou moun ki tout lasent jounen genyen yon sòt d'alèji aux élections, men un amour fou pour une passion dévorante pour les transitions, ki se yon bagay ki kontrè aux normes démocratiques. Senatè Heriveaux, gon pèsonalite piblik ki di m poze w kesyon sa pou li, se Frantz Robert Mondé, ke w konnen trè byen, ansyen depite. Ah, men trè byen. Trè byen. Misye. M pwofite salye. Trè byen. Misye di m. M pwofite salye senatè Huguette Lamour. Trè byen. Vye moun pa. Sa sè, sa sè. Sa sè. Moun serye. Se sa. Alò, depite Frantz Robert Mondé di m mande w sou ki atik prezidan Jovenel Moïse te baze l, te refere l pou l te ranvwaye senatè yo. Men m sot bay repons lan wi. Moman. M di l ke mwen m pa la pou m vin deba. Non, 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 senatè, pa ka fèt konsa. Non. Non, men fò w ka di sou ki atik li te baze l. Koute, koute, atik ki di manda yo kòmanse tèl lè, kòmanse fini tèl lè. Sou ki atik? Sou ki atik li te baze l? Non, men. Alò, se François Robert Mondé, François Robert Mondé ki voye kesyon an. Wi, men on ne peut pas, on ne peut pas détourner les débats. Se pou senatè Mondé, ansyen depite, nèg pou m konnen ki konn li byen tou. Dakò? E m ap di sa pou Marcel paske tout peyi a konnen moun ki konn li byen isi, ki gen konesans, ki gen konsistans. Wi Marcel, fo fè trè atansyon mon frè. Donk m ap tou di l, se pou l di m èske 134.2 a, èske li sipòte l tou pou l di manda prezidan fini? Non men se yon kesyon l poze w, ou pa bezwen poze l yon kesyon. Non, moi je lui renvoie. Li sèlman di w sou ki atik prezidan an te baze l pou li ranvwaye senatè yo. La question, parce que c'est ce qui est au cœur du débat. C'est le mandat du président Jovenel Moïse qui a commencé le 7 février 2017 et qui se termine le 7 février 2022. Mèsi senatè Heriveaux, mèsi anpil. Se mwen menm pou ki remèsye w. Mèsi. Vwala, senatè Rudy Heriveaux, porte-parole du PHTK et porte-parole du pouvoir également. Alò, m ta renmen pote yon ti presizyon pou senatè a, m panse ke l ap koute m la. Wi, li branche. E presizyon ke m ap pote, se ke m pa t mete an dout kapasite senatè a, pa ditou. Wi, wi, wi. Sa m te di, se ke sa m te di, se ke m ap pale de yon sèten nonb de pèsòn ke m pral fè yon antrevi ansanm avè yo. Epi m te di, pou mwen menm, sa rantre, dayè se nan demach menm Moman Verite, tout moun sou menm pye degalite dan le sans an tèm denfòmasyon ke n ap pote pou chanjman konpòteman anndan sosyete a. Men se pa kesyon yon moun pi koni ke dot, yon moun pi gen plis konesans ke dot. M pa t ka mete konesans mesye Heriveaux an dout. Sepandan, Yonn nan bagay ki, ke n ap pale, se ke si n ap pale nan yon kad politik, sa vle di, Mesye Heriveaux jiskaprezan, antanke pòtpawòl, mwen menm si m bezwen fè yon antrevi avèk Mesye Heriveaux, m pa pral fè l antanke pòtpawòl, paske il est le directeur général du ministère des Affaires sociales. Donk mwen menm se la, èske li toujou direktè toujou? Wi, toujou. Mwen menm se la pou m ale ansanm avèk Mesye Heriveaux. Tout antrevi ke m ap fè avè l, se la pou m fè l antanke teknisyen e o. Donk, kisa k ap fèt pou amelyore kondisyon? Egzakteman. Kondisyon timoun yo, pa egzanp, etsetera. M pa bezwen ale avè l antanke pòtpawòl de PHTK, wi. Alò, li gen plizyè chapo. Li gen plizyè chapo. Wi. Men si Peguy Jean gen dwa fè antrevi avè l antanke pòtpawòl de PHTK, men mwen menm. Ou ap fè l antanke DG, antanke DG MAST. E de ministè dè zafè sosyal. E lè sa, m ta renmen mesye Heriveaux di m kisa ministè afè sosyal di sou, pa egzanp, 14 timoun ki mouri, e ki mouri nan òfelina sa a, e ke byennèt sosyal, byennèt sosyal ke nou konnen ki relve di ministè dè zafè sosyal. Donk, mwen menm, se la ke m bezwen rive avèk, e tout otan ke anndan sosyete a, nou pa genyen, nou genyen tip de konfizyon sa yo anndan sosyete a, n ap toujou gon pwoblèm de rezilta. Paske pwoblèm nan, sèt, e m dakò avèk mesye Heriveaux ladsi, si gen enstabilite politik anndan yon peyi, gen sèten rezilta ke w pa ka bay. M dakò. Men pandansetan tou, si m gon direktè jeneral di ministè dè zafè sosyal, ki se dabò yon fonksyon teknik ki la pou di m kisa k ap pase. Donk fòk ministè afè sosyal bay de rezilta. Mwen atann ke a chak fwa ke mesye Heriveaux ap entèveni, mwen m t ap wè l t ap fè plis byen a la sosyete si l te entèveni pou di nou kisa k ap fèt anndan ministè afè sosyal plito ke de pale sou yon kesyon ki gen pou wè avèk depa ou pa prezidan. Men kòm li gen plizyè chapo, m akòde l sa. Alò m ap presize pou mesye Heriveaux, jamè Marcel p ap mete konesans ou an dout. E pa sèlman mesye Heriveaux, pèsòn moun. Je ne suis pas de ce genre. Se pa kòm sa ke je suis. E mwen menm lè pou m di yon bagay, sa m ap di devan w nan la, m ap di w li dèyè w, m ap di li devan w. Gen mèt Francisco René ki sipliye m pou m felisite w pou li, pou jisteman sa w ap di la. Wi. Moman verite. Ok, mèt Francisco René, mesaj transmi. Wi. Alò, lòt bagay ke m te bezwen di nan parap, swit a antrevi sa, e m sot ap chèche yon dokiman la, m pa jwenn li. Lè w gen yon sosyete k ap degrade konsa nan men w, ou wè nivo deba a, trè politik, trè filozofik. Men pandan se tan, mwen menm pèsonèlman k vin nan radyo a, m pèdi tout ti vyann ke m te achte, paske m gen yon pwoblèm d'elektrisite. Èske w wè sa m di w la? Pandan se tan, nou gen yon kriz kowonaviris ke nou pa kapab jere l de fason nòmal avèk la medsin konvansyonèl, fòk nou respekte ke 80 pousan nan popilasyon an, li ale vè medsin tradisyonèl la. Donk sa vle di ke an tèm de rezilta, jodi a leta a pa bay rezilta piske w gen yon enfrastrikti sanitè ki pa ka fè fas a kriz la. Donk la, sa vle di ke mwen se la m bezwen ke popilasyon an santi l. Pandan se tan, m gen panye menajè a k ap ogmante anndan sosyete a, le panier ménager, k ap ogmante anndan sosyete a chak jou. W al nan makèt la. Pouvwa dacha moun yo ap diminye, se sèten. Et les salaires ne sont pas ajustés, notamment dans le secteur public. Non, ann wè panye menaje a. Sa vle di ke aucune intervention de l'État au niveau des prix anndan sosyete a. Pandan se tan, ou gon kalkil ki fèt anndan sosyete a. Ann pran yon egzanp klè, piske nou fè pati don gouvèneman, mesye Heriveaux fè pati don gouvèneman, ki la pou bay rezilta. Paske, fòk nèg yo konprann, ça ne peut pas être une question de mandat. Ça doit être une question de résultat sou chanje vi moun yo. Ann pran yon egzanp klè. Kowonaviris parèt partout dans le monde. Ou gen 2 ka sèlman, ou fèmen peyi a. Pandan se tan ou gen yon peyi k ap viv yon kriz ekonomik grav. Rezilta, enstabilite. Èske gen yon analiz an pwofondè ki di nous allons avoir une démarche correspondant à notre réalité? Non! Non! Non ankò! Paske si se te vrè, prezidan an pa t ap pran desizyon pou l fèmen peyi a aprè 2 ka. Nou pa t menm nan stad de sa yo rele kontaminasyon kominotè. Sa vle di gon analiz nos dirigeants ne pensent pas. Fòk ou di l. Paske fòk ou wè ke se yon peyi k ap soufri. Pran egzanp jodi a. Kowonaviris la, li pral fè plis de tò ekonomikman a sosyete a ke menm o nivo sanitè. Sa vle di ke ou gen dwa gen plis moun ki vin mouri. swit a kowonaviris la, pa grangou, pa pwoblèm swisid. Maten an, gon moun ki rele m, li di m yon jèn tifi ki gen 24 an, ki gon timoun, li fè 4 tantativ pou l tiye tèt li, li bwè pwazon rat, li bwè tout bagay, paske l pa gen vi. Lè w gon sosyete, w gon timoun ki gen 24 an, ki gentan ansent gon timoun, e kounye a sèl bagay ke l fè, se chèche pwazon pou l tiye tèt li, se yon sosyete k ap plonje nan men w. Epi pou w pa menm ka fè kenn kalkil pou wè kòman w ap abòde, w ap abòde yon kriz. Yo abòde kriz la avèk emosyon, san tenu compte de la réalité socio-économique peyi a fas a kriz la. Donk jodi a, ou gen dwa wè kowonaviris la pase nan peyi a, li tiye mwens moun ke sa grangou pral fè. Sa mande m pou m ke m chita antan ke Leta, pou ke m reflechi, piske m gen kapasite pou m fè apèl a Inivèsite Kiskeya, Notre Dame, e Fondasyon Aristide, m gen kapasite pou m fè apèl a toutes les universités pou m di yo, donnez-moi une approche correspondant à la réalité. Et en situation de crise, il revient à l'université de produire des éléments.